pa rete kwè yon minis anviwònman te ka di yon pawòl konsa. Se manti nou fè sou li. Se odyo a, si l ta gen moun nan moun li, se odyo a pou n ta tande. Si tout fwa l ta di, 1804 nou pran endepandans nou. 1804 nou pran endepandans nou, men se pa menm pèp 1804 la k ap viv la. Sa se yon lòt pèp modèn, je kale k ap viv. Pèp 1804 yo se te pèp Desalin ki t ap batay, ki te ede nou pran endepandans pou l te kapab etire nou nan esklavaj jounen jodi a. Pou yon minis ta relache yon mo konsa, jamè jamè m pa rete kwè l te kapab di sa. Si tout fwa jounen jodi a pèp ayisyen ap goumen pou kanal la, ni ke pa zam yo kenbe nan men yo, ni se pa kidnapin yo ap fè, La kisa nou vle yo fè paske yo ap travay anben nou voye yo al kenbe zam menm jan ak gang yo pou yo fè kidnapin epi pou manje yo se grangou k fè anpil moun vòlò wi mizè wi lè w wè yo bay nèg la zam nan l al fè gwo zak se paske l pa gen men si l te gen lajan ou te pote zam ba li l t ap di l p ap kenbe l men gen kèk moun ki gen kè Menm si grangou a ta tiye l li reziye ke l mouri men l pap pote zam. M pa rete kwè yon minis te ka fè yon deklarasyon konsa. M mande l li menm kisa ke l fè. Gwo inivèsite Sendomeng pitit li pral etidye ladan l. Se paske nou pa travay nan peyi nou an men si n te travay nou te gen fòs nou te gen lajan nou t ap gen aksè pou n kreye inivèsite etidyan nou yo t ap tou rete Ayiti pou yo etidye. Kounye a gade yon mobilizasyon k ap fèt kòman Sendomeng Etidyan nou yo ap kouri antre Ayiti paske bagay la pa bon pou yo. Se paske nou pa travay pou pèp la ap travay pou yo jwenn dlo pou yo al wouze plèn maribawo, pou yo plante diri, lòt fri. Pou ta enpeche pou di depi 1804 nou pran endepandans nou e nou pa t gen lide kanal. Nou se yon pèp homo sapiens sapiens, l'homme de aujourd'hui. E pa sa pou al kalkile. Ann kalkile avantay travay pèp la. Se konsa tou w ap di Ayiti pa merite EDH paske depi 1804 nou pa nou pa gen EDH, nou pa gen okenn limyè, nou pa gen wout. Se konsa tou w ap di de menm de menm tou ou pral di depi 1804 nou pa t gen EDH, nou pa t gen wout, nou p ap sipoze gen wout tou Ayiti. Monchè ooh! M ta renmen wè figi w avèk odyo w k ap di sa. Si nou renmen videyo a, pataje, like li. Epi pi devan, m ap vini avèk odyo kote 3 nèg yo t ap pale, Jovenel Moïse, Luis Abinadel, Ariel Henry, Luis Abinadel, kote ke yo t ap pale, yo t ap kritike non Jovenel Moïse, ki pou konn de ki fason Jovenel Moïse arive mouri, se poutèt kanal la.